Tout moun nèt ki ap viv, tout moun nèt alawonnbadè ta renmen tout bagay ak tout sikonstans sou kontwòl yo. M ap repete sa, tout moun ki ap viv, tout moun nèt ta renmen tout bagay ak tout sikonstans nèt sou kontwòl yo. Lòm an jeneral, li renmen kontwòl menm. Lòm an jeneral, li renmen kontwòl. Tout moun ta renmen yo kontwole tout bagay nan lavi yo, nan anviwònman imedya yo. Tout moun ta renmen yo santi se yo menm ki chèf anviwònman imedya yo. Malerezman, se pa konsa vi an ye si nou byen obsève. Pa gen anpil moun ki genyen kontwòl anviwònman imedya yo. Pa gen anpil moun ki genyen menm kontwòl pwòp lavi yo. Dayè, daprè Òganizasyon Mondyal Lasante, genyen plis pase 5 pousan popilasyon mondyal la ki soufri depresyon, pami lòt maladi ki egziste, lòt maladi mantal ki kapab paralize fonksyònman moun, nou site sèlman depresyon an sèlman ki afekte plis pase 5 pousan popilasyon mondyal la. Poutèt kisa se depresyon an nou site? Paske li plis popilè an tèm de non e sentom ni yo li pi fasil pou rekonèt tou. Depresyon an li fè ke lòm nan li fèmen sou li menm. Depresyon an fè ke lòm nan li tris konstamman. Li pèdi le goût de la vie. Li pa gen enèji, li pa gen cette volonté d'aller à la quête de quelque chose. Alò ke natirèlman lòm se yon dominatè, men depresyon li tiye fe sa nan ou, li tiye volonte sa pou domine quelque chose. Menm pwòp lavi w, ou pèdi kontwòl pwòp lavi w. Dè ke lòm kòmanse pèdi kontwòl, lòm malad. Paske, nou pral wè pi devan poutèt kisa lòm renmen gen kontwòl. Nou sot di lòm renmen kontwole sa ki nan anviwònman imedya li. Dè ke lòm pa gen kontwòl sa, li pèdi valè li. Li pèdi, dè ke lòm pèdi kapasite sa pou li kontwole, li pèdi eta natirèl li. Lòm pa natirèl si li p ap dirije, si li p ap kontwole. Donk sa m anvi di nou, eleman pou nou verifye, eleman pou nou mezire èske lòm li ap viv nan fason natirèl li dwe viv, se ki kantite kontwòl ou genyen sou lavi w, se ki kantite kontwòl ou genyen sou evènman yo oubyen sou anviwònman imedya w. Donk, si gen yon inite de mezi lòm kapab itilize pou li mezire tèt li, pou li evalye tèt li, pou li di, èske m ap viv selon potansyèl mwen? Èske m ap viv selon jan Bondye te kreye pou mwen viv? Inite de baz ke lòm kapab itilize pou li mezire sa, se kontwòl. Kontwòl, sa se mo kle nan mesaj m ap pataje avèk ou jodi a. Mo kle a se kontwòl. Evalye tèt ou. Plis ou gen kontwòl sou pwòp lavi w. Kontwòl sou pwòp lavi w la, li gen yon pakèt enplikasyon ke nou ka pa kapab antre nan tout. Kontwòl lavi w, tout sa ki gen rapò avèk ou, pilsyon ou yo, panse ou yo, aksyon ou yo, finans pèsonèl ou, tout sa yo ki gen rapò ak tèt ou kòm endividi, ki kantite kontwòl ou genyen sou yo. Apre sa, se ki kantite kontwòl ou genyen sou anviwònman imedya ou. Depi ou kapab reponn kesyon sa avèk yon repons satisfezant, sa vle di ou se yon moun ki ap viv selon potansyèl ou, ou se yon moun k ap viv selon jan Bondye te kreye pou viv. Kounye a, sa yon gwo deklarasyon m fè. Sa se yon gwo deklarasyon m fè. Poukisa m di selon jan Bondye te kreye pou viv? Ebyen, se paske Labib di konsa nan Jenèz premye vèsè 28, li di, Bondye bay lèzòm manda pou li koupe rache sou tè a. Nan Jenèz premye vèsè 28, Bondye bay lòm on manda. Li di konsa, Tout sa mwen kreye yo, pwason ki nan dlo yo, bèt ki kouri sou tè yo, bèt ki ranpe yo, zwazo ki vole anlè yo, tout sa mwen kreye, domine yo, kontwole yo, dirije yo, administre yo. Donk, an kèlke sòt, Bondye bay lòm misyon manadjè sou latè. Donk, lòm, li se yon manadjè natirèlman. Yon manadjè se yon moun ki ap kontwole resous yon òganizasyon. Se yon moun ki ap kontwole, se yon moun ki ap evalye, se yon moun ki ap dirije resous yon òganizasyon. An lokirans, pou lòm, tè la, se Bondye ki kreye l, men se lòm li plase kòm manadjè. Donk, yon moun ki manadjè, se yon moun ki nan pòs de kontwòl. Se sa ki fè ke natirèlman, Lòm, li renmen genyen kontwòl anviwònman li, li renmen gen kontwòl evènman yo, se paske kreyatè inivè la, li te ba nou yon grenn misyon. Misyon an se kontwole, misyon an se manage. Labib di, lè Bondye ba nou yon misyon, li mete kapasite pou nou akonpli misyon an anndan nou. Se sa k fè l te di Jedeyon, ale avèk fòs ki anndan w lan. Se pa yon nouvo fòs li te mete anndan Jedeyon, fòs la te toujou anndan Jedeyon. Sof ke Jedeyon pa t remake, Jedeyon pa t konsyan ke fòs la te nan li. Oke, Bondye pa mete yon nouvo fòs anndan Jedeyon. Li di Jedeyon ale avèk fòs ki anndan w lan. E menm bagay la, li te di Jeremi tou, depi lè w te nan vant manman w, mwen te gentan konnen w. Donk, an kèlke sòt, sa n ap bezwen pou nou reyisi sou tè a, se pa pandan nou sou tè a Bondye mete li nan nou. Bondye voye nou sou tè a tou pare, tou blende, avèk tout skills, tout kapasite, tout konpetans nou bezwen pou nou kapab domine, miltipliye e kwatre. E youn nan konpetans Bondye mete nan nou, se kapasite pou nou domine, kapasite pou nou manage, kapasite pou nou vin yon vrè manadjè, pou nou genyen tout anviwònman imedya nou, pou nou genyen tout resous nou sou kontwòl nou. Natirèlman, nou vin konprann poukisa m te di, a chak fwa lòm santi li pa gen kontwòl anviwònman imedya li, li santi li malad. E youn nan maladi nou kapab souliye ki montre sa aklè, se depresyon an. Depresyon an li pa gen lòt definisyon, se lè lòm santi li echwe misyon ke Bondye ba li an. Donk si nou vle redefini depresyon, depresyon se lè lòm echwe misyon Bondye ba li an. Ki misyon Bondye bay lòm? Se domine tè a, domine tout sa ki ladan l, domine anviwònman imedya w, ikonpri pwòp tèt ou. Donk, mwens ou gen kontwòl sou lavi w, mwens ou gen kontwòl sou anviwònman imedya w, se plis ou depresif, se plis ou elwanye tèt ou de objektif Bondye genyen pou lavi w. E, pafwa, genyen tout yon sistèm nan mond lan ki ap fè ke ou genyen mwens kontwòl sou lavi w de plis an plis. Yo kreye plizyè endistri pou yo kapab fè ou distrè, pou yo kapab fè w pa gen tan pou fòme tèt ou, pou yo kapab fè w pa gen tan pou travay sou tèt ou. Gen tout yon endistri, se kòmsi m te kapab di gen yon entèlijans, gen yon entèlijans ki ap travay kont ou menm pou kapab pa gen tan pou egzèse fonksyon management ke Bondye te kreye ou menm pou kapab egzèse a. Se ou menm ki pou fè prèv dentèlijans pou kapab kreye tan pou fòme tèt ou, pou kapab eseye echape nan matrix lan, pou kapab gade kòman ou kapab antre an alinyeman avèk destine Bondye sou lavi ou. Nan pwochen videyo nou, nou gen pou nou devlope tèm sa a davantaj. Ban m ba nou yon apèsi sou sa. Lè Adan fini peche, Adan pèdi kontwòl sa Bondye te ba li kontwole yo. Men lè Adan pèdi kontwòl la, se pa Bondye ki jwenn kontwòl la. Dayè Bondye pa t bezwen kontwòl la. Se sa k fè li chwazi, li kenbe wayòm syèl la, ki se domèn pa Bondye, ki se headquarter pa Bondye, Bondye kenbe l sou kontwòl pa li. Epi, li bay tè a anba kontwòl pa Adan. Se konsa dil la te ye. Men Adan pèdi kontwòl pa l la. Kontwòl pa Adan, kontwòl tè a, li pa retounen jwenn Bondye. Se Satan ki pran kontwòl tè a nan men Adan. Bib lan klè sou sa. Bib lan di, tè a, mond lan, li sou dominasyon Satan. Se sa k fè, se paske Adan te fè kado kontwòl la. Adan te fè kado kontwòl la. Donk, se youn nan kote relijyon mal ansenye nou sa. Se youn nan bagay relijyon mal ansenye nou sa. Nou konn tande moun ap di, Jezi pran kontwòl lavi m, Jezi pran kontwòl lavi m, Jezi pran kontwòl lavi m. Jezi pa ka pran kontwòl lavi w. Jezi pa gen okenn entansyon pou li pran kontwòl lavi w. Jezi pa ka pran kontwòl lavi w. E Jezi pa gen okenn entansyon pou li pran kontwòl lavi w. Jezi vini sou tè a, li kreye kondisyon pou w kapab sove. Sa ou pa ka bay tèt ou sa. Redanmsyon. Ou pa t ka bay tèt ou sa. Ou pa t kapab satisfè la justice de Dieu. Jezi vini, li mouri, li bay san l, li ranpli tout kondisyon pou w vin pitit Bondye. Men se ou menm kounye a ki pou vle sa. Se ou menm ki pou deside repran kontwòl sa ou te pèdi an. Men sa Bondye vle. Bondye vle ou pran kontwòl vi w. Bondye vle ou itilize zam li mete a dispozisyon w yo. Bondye vle ou itilize lè lwa divin, lè lwa natirèl, tout lè lwa posib, tout lè bòn lwa. Bondye vle ou itilize yo pou w kapab repran kontwòl lavi w. Men lè w di konsa Jezi pran kontwòl lavi m, se yon bagay san sans ou di. Jezi p ap pran kontwòl lavi w. Jezi vle ou itilize mwayen li mete a dispozisyon w yo pou repran kontwòl lavi w, pou viv yon vi egzanplè, pou viv yon vi ekstraòdinè, pou vin pitit Bondye, pou kapab pratike les bonnes choses que Dieu te prepare pou ou davans dès la fondation du monde. Desizyon sa se ou ki pou pran l. Desizyon sa se ou menm ki pou pran l. E se ou menm ki pou deside mennen yon vi de kontwòl, yon vi de leadership, yon vi de management. Se konsa w ap kapab mennen yon vi ki ap fasilite ke volonte Bondye fèt sou tè a jan ke li fèt nan syèl la, jan Jezi te montre pou nou priye.